Bonjou, bonswa tout fanatik Jounal Sans Limite. Nou kontan antre lakay ou pou nou pote enfòmasyon pou ou. Avan nou avanse avèk enfòmasyon yo, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou. Dosye nou pote pou ou jodi a la, se Ayiti Jistis, dosye konbriyolaj, yon pil nèg ak zam rantre nan grèf tribinal de pè ki nan Peti Rivyè Latibonit la, anbyen nèg yo arive yo vòlè yon pakèt dosye ki te genyen nan anndan grèf la. Donk nou menm nou pa konnen ki kote bagay sa prale, ki kote sa ap rive. Donk ou wè se tout kote bandi, nèg ak zam ap fè lalwa nan peyi a, nèg yo ap kidnape moun, nèg yo ap touye moun, nèg yo ap vòlè bagay moun, anbyen menm nan tribinal nèg yo rantre tou pou yo pran dosye ke nou konnen gen yon pakèt moun ki annafè avèk lajistis, anbyen dosye yo ta anndan, anbyen nèg yo menm yo rive pran dosye sa yo, ou pa konn ki kote yo lage lajistis, ou pa konn ki kote yo lage moun sa yo. Donk èske se nèg sa yo ki ta peye bandi pou rantre anndan pou ta pran dosye moun sa yo? Donk nou menm nou pa konnen sa, nou menm nou ap poze kesyon pou nou konnen ki kote peyi sa ap rive, ki sa k ap fèt, ki sa peyi sa ap fè, ki sa peyi sa ap devni nan kèlke tan ankò. Donk, daprè jij de pè a, ki se Pergame Norelis, anbyen misye pa rete bwa kwaze, anbyen misye pale, li fè deklarasyon l, e ni grefye a tou ki se Ulrick Dorissaint, anbyen misye pa rete bouch fèmen tou, li fè deklarasyon tou kote li ta fè kwè genyen nèg yo rantre, yo kase yon tiwa, yo kase yon kaz, yon kip kazye ki te genyen yon pakèt dosye ladan, kazye sa yo te fèt an metalik, anbyen nèg yo rive kase yo nan nwit la. Donk, li di li pa konnen ki moun ki te, se ki te anndan, nèg ki te anndan yo, ki jan nèg sa yo abitye fè rantre, èske sa dyab yo rantre ou pa konnen, paske te genyen nèg ki t ap siveye, ki te anndan, anbyen nèg yo rantre ak zam, yo fè nèg ki te anndan yo pa menm rann kont ki jan nèg sa yo fè rantre anndan, daprè kesyon li poze li menm, menm popilasyon an, menm moun ki alantou tribinal la, pa menm rann kont ki jan nèg sa yo rantre, se nan maten ki te 4 novanm nan, lè yo rive yo jwenn dosye yo pèdi epi tiwa kraze, gen pòt ki brize daprè jij de pè a, e anbyen li menm li di ki jan bagay sa fè fèt, ki kote peyi sa prale, ki sa peyi sa ap devni nan kèlke tan ankò, paske li remake ke jan ke gen tout kalite krim k ap fèt nan peyi a, gen tout kalite zak k ap fèt nan peyi a, anbyen li menm li mande fòk lajistis ouvè je yo, fòk nèg yo leve kanpe paske peyi a pa ka mache konsa, anbyen jij de pè a li menm li pa chita la, li di ke si ke peyi a rete konsa nan kèlke tan ankò peyi sa genyen pou l disparèt paske tout dosye, tout nèg ki fè krim, tout nèg ki fè zak, dosye yo te anndan, anbyen nèg yo arive, yo pran dosye yo, genyen yo chire, genyen nèg yo ta anvi mete dife anndan, donk remake ki kote peyi sa prale, anbyen jij de pè a li menm li di si sa rete konsa, donk peyi sa p ap janm avanse, e li di se pa premye sa ap fèt, e se pa premye fwa sa ap fèt, nou konnen nan dat ki te pase a, kote yo te arive, bandi te arive rantre nan kabinè denstriksyon jij Merlan Bellade, anbyen nou konnen ki valè dosye misye sa te pèdi, ki valè sa te fèt, malgre lajistis te fèmen je sou sa, malgre misye te pote plizyè plent, te fè plizyè plent pou lajistis te fè swivi, donk yo remake pa t gen anyen ki serye ki fèt, anbyen daprè jij de pè a, daprè grefye a, anbyen li di sa pa dwe rete konsa, fòk lajistis ouvè je l sou sa, fòk yo kapab jwenn moun sa yo, jwenn endividi sa yo, paske se yon ekip nèg ame, yo pa menm rive idantifye yo, donk li di daprè li menm, nèg yo pa ka antre al, bandi yo pa p antre al pran dosye yo espesyalman konsa, paske kisa yo pral fè a dosye a, èske se vann yo pral vann li avèk moun ki te koupab yo, avèk moun dosye yo te anndan, ebyen li di gen yon pakèt men kache dèyè nèg sa yo, yon pakèt nèg, yon pakèt moun ki enfòme yo, li di l ap poze kesyon, fò yo ta mennen gwo ankèt avèk anplwayè k anndan yo tou, avèk tout nèg k anndan yo tou pou wè èske se pa yo menm ankò ki fè zak sa oubyen se pa yo menm ankò k ap vann dosye, paske li remake ke peyi a mezanmi se yon pakèt nèg magouj ladan, sitou nèg ki di yo ap travay, yo ap goumen pou wè kòman yo kapab retire peyi yo nan mizè, pou kapab retire popilasyon nan mizè, anbyen se yon ekip nèg magouj yo ye, donk li menm l ap poze tèt li kesyon ki kote peyi sa prale, e tout moun ap poze tèt yo kesyon ki kote peyi sa prale, paske jan ke nou remake bagay yo ye la, donk bandi ap touye moun, bandi ap kidnape moun, y ap vyole moun, y ap fè yon pakèt bann vye zak nan peyi a, ap kraze brize peyi a, ou remake menm nan tribinal nèg yo ap rantre vòlè dosye, donk sa pou nèg yo fè dosye a, pandansetan ou pa konnen ki kote peyi sa prale, kisa peyi sa ap tounen nan kèlke tan ankò. Pou nou menm nou pa rete la, gen yon lòt dosye ankò nou te vle pale de li, donk nou menm ou konnen se toujou kesyon ensekirite a k ap vale tèren, kesyon zak k ap fèt nan peyi a k ap vale tèren, men ou konnen se chak jou, se chak segond ou tande gen yon nouvo ka, ou tande gen yon dosye, ou tande gen yon zak ki fèt nan peyi a, anbyen gen òganizasyon nou p ap konplis. Louis, li menm ki pa rete bwa kwaze sou sa k ap pase nan peyi a, sou zak k ap mennen nan peyi a, sou tout bagay k ap mennen nan peyi a. Ou remake se tout kote, se tout moun k ap viktim nan peyi a, kèlkeswa ane pou yo kapab viktim, men se malere malerèz yo ki plis viktim, se yo menm, tande tout moun di y ap batay pou yo, y ap wè kòman yo kapab retire yo nan mizè, ou remake se yo menm ki toujou plis rete nan mizè, se yo menm k ap toujou rete nan mizè, donk remake se tout ki pou leve men. Anbyen òganizasyon Nou Pap Konplis li menm pa chita la, li denonse tout zak k ap fèt nan peyi a, kote li menm li akize gouvènman, li akize Leta ayisyen, li akize lajistis paske li menm li di ke tout zak sa yo k ap fèt nan peyi a, tout moun sa yo k ap tonbe a, li kòmanse sou tout moun ki tonbe yo, li pran mèt Monferrier Dorval, e pou li rive sou Evelyne Sincère, li di li menm, donk li pa akize nèg anfas yo, li akize gouvènman paske se yo menm ki gen monotòn nan men yo, se yo menm ki gen pouvwa otorite pou fè lajistis travay. Donk si gouvènman li menm li rete bwa kwaze, li pa di anyen, enben li di se paske nèg yo pa fè travay yo, nèg yo pa janm fè ankenn efò pou kapab wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa. Donk nèg yo yo menm, misyon nèg sa yo genlè se pou yo fè kòb senpleman, se pa pou retire peyi a nan sa li ye a. Li di ke si nèg gouvènman sa yo, si nèg otorite sa yo ki swadizan di yo nan tèt peyi a pou yo mennen peyi a vè lavan, yo pa mete presyon sou lajistis, mete presyon sou lapolis, sou DCPJ pou kapab konbat bandi yo, se paske bandi a yo menm se nan mitan yo ye. Si lapolis pa ka arete bandi, pa ka mete bandi anba kòd, pa ka mete nèg k ap fè zak sa yo anba kòd, se paske nan mitan yo tou genyen bandi, se paske se yo menm ankò k ap fè krim nan, daprè òganizasyon Nou Pap Konplis. Anbyen li menm li tèlman pale, tèlman ekri nan nòt li a pou l ta fè kwè ke si ke Evelyne pa jwenn jistis li, si ke mèt Monferrier Dorval pa jwenn jistis li, se paske se nèg k ap bay jistis yo, se yo menm ki koupab. E nou remake se tout kote, tout moun ap di youn koupab, lòt koupab, kèlkeswa moun nan nan gouvènman, li di gouvènman, li di opozisyon an koupab, se opozisyon an k ap peye bandi, se yo menm k ap bay bandi lajan. Sektè prive, nèg yo lage chay sou li, yo di se yo menm k ap bay bandi zam, se yo menm k ap bay bandi machin pou fè vye zak nan peyi a. E nèg nan opozisyon ap akize gouvènman, y ap di se gouvènman k ap peye bandi, k ap peye. Ou remake tout nèg ap lage chay a youn sou lòt, e kòmsi se popilasyon an k ap fè dezòd la, se popilasyon an k ap kraze brize peyi a, se popilasyon, se mas pèp la, moun ki pa ka manje, ki pa ka bwè a, genlè se yo menm k ap kraze brize peyi a. Donk ou remake tout nèg ap lage chay a, e kòmsi ou pa wè youn ki vle pran sa an chaj, e ou pa wè youn ki vle met tèt li, ki di, ki swadizan di li menm li ap travay, li gen misyon pou l travay, li gen misyon pou l retire peyi a nan sa li ye a. Ou remake nèg la, tout moun ap lage chay la sou do youn lòt, e kòmsi nèg yo pa janm vle met tèt yo ansanm vre pou yo kapab retire peyi a nan sa li ye a. E nou konnen nèg yo ase trè byen. Nou remake tou ke gen lè se lè peyi a pa byen mache, nèg yo santi yo pi alèz, yo fè kòb yo, paske yo menm pitit pa yo, fanmi yo pa nan peyi a, fanmi yo pa viktim nan peyi a, e pitit yo pa viktim, madanm yo pa viktim, e yo menm tou yo pa viktim, paske yo menm tou yo gen gwo bra dèyè bannann yo, yo menm tou se yo menm k ap bay bandi zam, se yo menm k ap bay bandi tout materyèl pou yo kapab kraze brize peyi a, se malere malerèz k ap viktim, yo gen lajan pou yo fè sa yo vle, anbyen se rezon sa ki fè nèg yo genlè pa janm deside fè anyen pou wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa li a, malgre nou wè gen anpil otorite k ap fè tweet, k ap pale, k ap soti nòt, k ap mache nan radyo, k ap jape pou kapab, pou di ke fòk ensekirite a, fòk li fini, fòk bandi al anba, fòk bandi al nan prizon, oubyen fòk zam depoze nan peyi a, epi nèg yo pa janm fè anyen k serye vre. Nèg yo just ap pale senpleman epi yo pa janm fè ankenn aksyon ki moutre w ke nèg la li gen volonte pou l fè sa vre. Donk nou menm n ap ret tann pou n wè ki kote peyi sa prale, ki kote peyi sa ap rive avèk jan de otorite sa yo, avèk jan de nèg sa yo ki nan tèt peyi a, oubyen jan de nèg sa yo ki kanpe anfas gouvènman k ap montre ke prezidan pa bon, k ap di prezidan pa bon, epi yo menm yo pi pa bon, e prezidan ap di sa yo pa bon tou, e prezidan li menm li pi pa bon tou. E kòmsi w wè tout nèg yo, yo nan menm panye, se nèg sa yo, ou pa menm ka triye youn ladan yo ki bon, donk nou menm nou pa konnen ki kote peyi sa ap rive avèk kesyon ensekirite sa, mezanmi, nou remake jan ke peyi a ye a avèk kesyon gang sa yo, avèk kesyon bandi, nèg k ap fè zak nan peyi sa yo, gen tout kalite zak sou do peyi a, e pèp ayisyen viktim de tout zak nan peyi sa, ou remake se sèlman malere malerèz yo, mezanmi, ki viktim plis nan peyi sa. Donk nou pa konnen kisa peyi sa ap tounen. Bon, men moun ki ta dwe bay jistis ap mande fòk jistis fèt, e kòmsi se pèp la ki pral fè jistis. Ou remake menm nèg polisye ki ta dwe bay sekirite, l ap di li menm li pa an sekirite. Bon, kiyès ki pral bay sekirite? Donk ou remake ke genlè peyi a se tout moun ki pral bay tèt yo sekirite, genlè se chak moun ki pou ta achte yon zam oubyen tou pou ta bay tèt yo sekirite. Mwen menm mwen remake ke se yon fason ke nèg sa yo ap fè pou tout moun kouri kite peyi a ba yo, paske peyi sa pa ka mache. avèk nèg sa yo. Donk mezanmi fòk yo ta fè yon revolisyon pou wè kijan nou kapab retire peyi a nan sa li ye a. Se de dosye sa nou te pote pou ou, se dosye a konbriyolaj kote bandi, kote nèg ak zam rantre nan yon grèf de tribinal de pè nan Petite Rivière de l'Artibonite, kote nèg yo arive yo pran yon pakèt dosye, daprè jij de pè a li menm li pale, li fè konnen ke dosye sa yo te vrèman enpòtan, gen yon pakèt dosye, gen kaye ki te gentan gen nèg, non nèg oubyen lajistis te gentan mete sou zòd kote ke yo pral bay, anben nèg yo arive pran tout dosye sa yo, pran tout kaye sa yo, donk yo lage anndan de bwa kwaze, yo lage jij yo avèk de bwa kwaze paske prèske pa gen dosye ankò, nou konnen kijan peyi a ye, prèske nèg sa yo prèske pa gen ankenn dosye ki anrejistre sou entènèt, se nan bout pave tèlman nèg yo prèske pa gen anyen, sitou pou sistèm enfòmatik la li pa devlope an Ayiti, donk ou remake nèg yo se nan bout papye, bout kaye yo te gen dosye nèg yo, donk ou remake yo pat gen yo sou yon sipò, sou yon kat memwa oubyen tou sou yon djòp, anbyen se nan fèy kaye, anbyen ou remake depi nèg sa yo pran dosye sa, se kòmsi nèg la, se kòmsi ou lage nèg la de bwa kwaze, tout moun oblije fè sa yo vle, kèlkeswa nèg la te koupab, li oblije di kounye a la ou pa gen ki kote ou ka di l men sa l te fè, men sa l pat fè, anbyen nou remake ki valè pwoblèm nèg sa yo bay lajistis, ki valè pwoblèm nèg sa yo ap bay avèk tribinal sa, anbyen nou menm n ap retann pou nou wè ki kote sa ap rive, èske nèg yo ap fè swivi pou yo ta jwenn nèg sa yo pou kapab mete yo anba kòd tou, paske nèg sa yo vrèman vrèman ap bay yon pakèt pwoblèm nan peyi a, sitou avèk kesyon an pwovens sa yo mezanmi, prèske pa gen polisye kounye a la, se nèg ak zam k ap fè lalwa nan peyi sa, donk nou remake bagay la li vrèman konplike. Epi nou te gen yon dosye òganizasyon Nou Pap Konplis mezanmi ki akize gouvènman, ki akize nèg ki swadizan di yo sou pouvwa ki ta dwe pran desizyon yo an men, anbyen yo di nèg sa yo pa janm pase lòd, yo pa janm di anyen k serye pou ta fè dcpj fè travay li, ta fè lapolis fè travay li, pou ta fè lajistis fè travay li, just nèg yo rete bwa kwaze, yo pa janm di anyen. Byen lage tout chay, tout zak k ap fèt sou peyi a, kote li menm, kèlkeswa gouvènman t ap akize opozisyon oubyen akize sektè prive, anbyen li di li menm, li lage chay la sou do yo paske yo menm yo dwe pran sa an chaj paske se yo menm ki lajistis, se yo menm ki gen moutòn peyi a nan men yo pou kapab wè kijan yo te ka mete nèg sa yo anba kòd. Si w akize nèg la, se paske w konnen sa, enben se fè tout demach pou mete l anba kòd, se pa jis rete akize epi rete w pa janm fè anyen k serye, anbyen yo lage chay la sou ou paske ou menm ou genyen misyon pou mennen peyi a, donk si w pa mennen l byen, kèlkeswa nèg ki anfas ou a, depi l kanpe anfas ou pou l kraze peyi a, ou dwe mete l anba kòd, depi w pa mete l anba kòd, se kòmsi ou menm tou ou konplis tou, se ou menm ki lakoz. Enben se de dosye nou te pote pou ou, donk nou menm nou te kwè n ap kwaze nan lòt ribrik ankò, e sèl sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè, deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.